Hello mes amours, kòman nou ye? M espere ke nap kenbe. Jodi a mwen vin pale nou de 7 bagay ke gason rayi anpil kay fanm. Avan menm ke m kòmanse pale yo de yo, map di ou mèsi anpil dèske w abòne avèk chanèl mwen an, mèsi dèske ou like, ou toujou kite kòmantè pou mwen. Mwen vle fè w konnen ke sa fè m plezi anpil e ou menm ki poko abòne avèm, map mande w Pa ezite abòne, ou pap regrèt ok. An nou pale de 7 bagay sa yo. Gen anpil fi ki pa ka rive gen yon relasyon amourez stab ak yon gason. Anpil fwa, konpòtman nou konn fè gason an kouri lwen nou. Anpil fwa, se konpòtman nou ki konn mennen yon gason al twonpe nou ok cheri m yo. Premye bagay, on fanm ki toujou ap mande. Gason pa renmen fi k ap plede mande. On fanm ki toujou ap mande, toujou ap solisite gason an, swa nan telefòn pou l di l cheri m bezwen tèl bagay, cheri pote tèl bagay pou mwen. Donk gason pa renmen fanm ki toujou ap mande, menm si l te renmen w anpil. Sa ka vin fè l pa renmen w paske gason pa renmen fanm ki twò depann de moun. Mesye yo gon mòd yo rele fanm yo atagaz depi yo wè ke tout bagay se yo menm ki pou ba ou l. E etanke fi, li pa fè sans vrèman pou kèlkeswa sa w bezwen pou se yon gason pou w ap mande l. Ok mes amours donk m ta renmen ke medam yo panse sou sa se pa tout ti bagay ke w bezwen w oblije ap mande on gason. Dezyèm bagay se aparans neglije, moun ki pap rele sou kò yo, moun kap mache nenpòt kòman. Byen ke se pa aparans la ki baz on relasyon ok, men li ekstrèmman enpòtan pou on moun pran swen kò w, e gason renmen fi ki pwòp, fi kap rele sou kò l, fi ki elegant, fi ki toujou kokèt, ki santi bon, ki swanye kò l ok. Imaj ou ou prezante odeyò a trè trè enpòtan. Se imaj ke w te prezante odeyò a ki te atire l vini vè ou menm, byen ke li te renmen w tou, men ebyen menm frechè sa ke w te konn genyen okòmansman lè nou te renmen an, ebyen toujou kenbe frechè sa. Twazyèm bagay se dout. Gason pa renmen fi k ap plede di l vire tounen, Cheri èske w renmen m vre? Cheri di m ou renmen m. Èske w pa wè fi sa pi bèl ke mwen? Èske w pa wè fi sa pi anfòm pase m? Non! Lè w ap plede fè sa, sa montre ke w ap doute de tèt ou, ou pa gen konfyans nan tèt ou. Donk, ou pa ankre e soude ak moun ke ou ye a, ou vin parèt leje kòmsi w pa konn sa ke ou vle. Lòt bagay ankò se yon movèz kominikasyon. On fi ki twò timid, ki pa poze di sa l panse, oubyen on moun ki kache vrè moun ke li ye a nan lide pou l fè gason an plezi, on fi ki pa ka jere kolè li, k ap di tout vye pawòl ki sot nan bouch li lè l enève, l ap fè gwo rèl sou gason an, yo toujou di ke gason yo trè sansib a sa zye yo ba yo. Donk lè on fi pa konn ki jan pou l kominike ak on gason, se sur ke gason an prale. M toujou tande yo di ke pito on fanm bouzen li pa malelve. Donk depi bouch ou sal, ou pa konn kijan pou kominike avèk mennaj ou oubyen mari w, ebyen kòkòt li prale lwen w. Lòt bagay ankò se vilgarite. On fi ki vilgè, ki pa gen klas, ok, ki pa konn kijan pou l konpòte l an piblik, ki pa konnen kèk prensip, oubyen ki twò ekstravagant, outrajez, oubyen tou twò pwovokant, ebyen fi sa a ap pase nan vi yon gason men l ap trè trè difisil pou l rete nan vi yon gason. On fi k ap plede mache toutouni, mwen menm m swiv sa, gason renmen fi k ap plede mache toutouni, fi k ap vann kò yo, ebyen yo renmen yo pou yo ale nan pwogram. Men ou pa janm wè yo chwazi stil de fi sa yo pou yo fè vi yo. Se trè trè enpòtan. Nou gen yon lòt eleman ankò ki se tripotay. Gason pa renmen fi ki renmen zen tout lajounen, fi a nan zen tout lajounen, ou tande y ap di fi a te di. Ok, gason pa renmen sa. Paske tout sa k ap pase kay yon moun, fi a konnen. Gason pa renmen bri, gason pa renmen dispit, ni fi k ap pale anpil. Lòt bagay ankò, gason pa renmen fi ki twò twò endepandant. Lè fi a twò twò endepandant lan, sa vin montre gason an ke plas li pa enpòtan, prezans li pa enpòtan pou fi sa. Fi an degaje plis enèji maskilin ke feminin. Donk, li vin pa bezwen yon òm nan vi l. Men si se konsa fi sa ye an amou, si l prezante li konsa de prim abò a yon gason, ebyen, konsa nèg sa li menm li prale, li p ap rete. Nou toujou wè ke fi ki tankou gason, li trè trè difisil pou yo jwenn gason rete avèk yo, paske yo degaje plis enèji gason lakay yo, yo pa sansyèl, yo pa syav, donk se kòmsi w ta wè se de gason ki kanpe. Ok, se te tout konsèy sa yo ke mwen te pote pou medam mwen yo, donk al gade nan tout sa m di yo, kiyès ladan yo ke ou genyen, epi korije sa pou kapab an armoni avèk mennaj ou, mari w, e pou relasyon nan dire. Si ou te renmen videyo a, ou menm ki poko abòne, pa ezite abòne. E m ap mande w pataje, kite kòmantè pou mwen. Kòmantè yo se meyè fason pou nou kapab kominike ansanm avèk mwen. Bye bye mes amours, à la prochaine.